Tant moun ap monte, se sa k m ap tann moun yo monte pi plis pou m ka pale. But, m se yon moun ki pa janm gen pwoblèm avèk okenn moun sou Facebook. Pafwa m monte, m fè ti piblisite m. Mezanmi, pafwa m monte, m fè ti piblisite, mwen fè ti pwomosyon pou biznis mwen, pou magazen m. Gen anpil pawòl k ap pale sou Facebook la, sa fè yon semèn, anpil moun ap pale de anpil bagay ki vrè, ki pa vrè, yo pa bay yo konnen, bagay yo pa konnen. Moun yo pa menm konnen y ap fè pawòl anpil sou tout paj yo, sou tout rezo sosyo yo, nèt, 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 nèt. Wi mezanmi, m fache, m fache, m fache anpil, anpil, anpil. Pierre, share the live, pataje live la. Altidor, pataje live la. Junior, pataje live la. Monez, pataje live la. Peter, pataje live la. Tout moun ki monte, tout moun ki monte, pataje live la. Depi yon moun ki vin pale move bagay anba live mwen, m ap bloke w. Poukisa m ap bloke w? Dayè m pa rele w nan live mwen. Pa vin pale move bagay nan live mwen. Depi w ap vin pale radòt, m ap bloke w konplètman. Mwen byen cheri, mwen byen. Depi se move bagay w ap vin pale nan live mwen maten an, m ap bloke w, m ap bloke w. Mwen pa rele w, mwen pa rele w anba live mwen. Mwen di moun pataje, si lide w di w ou vle vin gade, ou vin gade, but mwen pa kriye w. M ap mande tout moun yo pandan n ap pataje live la, like paj sa tou, paske se sou li m pral fè plis live. Poukisa? Paske m gen yon moun ki, gen anpil moun apre tout sa k fin pase yè a, m konnen nou tout k ap gade live la, nou konn sa k pase, gen anpil detay k ap fèt sou Facebook, anpil pale anpil, nou pa konnen, tout moun ka fè yon foto avèk yon moun, paske Marjorie Boutique, sediksyon, fè yon foto avèk Moïse Jean Charles, se pou sa tout moun yo ap pale, fè pakòt pawòl, mande poukisa foto a, èske Moïse Jean Charles se mari m li ye, oubyen se yon zanmi li ye? Share live la, pataje live la, m ap vini avèk repons sa. Malgre m fache, moun yo fè m nève, moun yo fè tèt mwen fè m mal, m pa konn kòman pou m ta di sa ankò. Moun yo nou fè m fache anpil, anpil, anpil. Se pa nou menm k ap gade a non, petèt se lòt moun ki fè m fache a. Gen anpil kesyon k ap poze, moun yo ap poze m anpil kesyon sou afè de Moïse Jean Charles la. Mezanmi, èske yon moun pa ka fè foto avèk yon moun? Depi ou fè foto avèk yon moun, èske sa vle di nèg sa se nonm ou li ye pou sa? Se kesyon sa m ta renmen poze. Èske si ou fè foto avèk yon moun, èske moun sa se moun ou li ye pou sa? Maribel, wi m ap bloke yo, m ap bloke yo tout. Ou konn poukwa? Paske m pa rele yo anba live mwen. Si w ap gade m, si w vin anba live mwen, pa vin fè move kòmantè. Si w pa ka di byen, se konsa m ye. Si m al anba yon live yon moun, m ap gade live moun nan. Si m pa ka fè, si m pa renmen sa moun nan ap di a, m pa pral fè yon move kòmantè anba live moun nan. Poukwa m p ap fè yon move kòmantè? Si m pa renmen sa moun nan ap pale a, m just pran sòti sou paj la, m al gade yon lòt bagay, m al gade yon bagay ki enterese m, men m pa pral gade sa ki pa enterese m. Kesyon moun yo ap plede poze m chak jou, se moun yo sou Facebook mwen, y ap tag mwen, yè m pase yon move jounen, tout moun ap rele m nan telefòn, moun yo ap tag mwen maten, midi, aswè, y ap tag mwen, se yon sèl kesyon an ki sou mesaj mwen, ki sou inbox mwen, ki sou WhatsApp mwen, ki sou comment mwen, se yon sèl bagay la n ap pale. Kisa m ta renmen mande nou? Èske paske m fè yon foto avèk Moïse Jean Charles, èske sa vle di Moïse se mari m li ye pou sa? Se sa m ta renmen konnen. E anplis, sa k fè m monte sou paj sa tou, aprè tout sa k fin pase a, gen moun ki genlè ki repòte paj mwen, epi oubyen ki a. Go ahead papa, go with the laptop. Gen moun ki report paj mwen oubyen gen moun ki eseye login nan paj mwen, gen moun ki fè kòmsi se mwen menm yo ye. Moun sa yo eseye antre lan paj Facebook mwen pou yo, m pa konnen kisa yo bezwen al fè, but I don't know, I don't know why some people doing this. Paske Facebook mwen, se jisman pou pwomosyon m fè l. M pa konn poste foto moun sou paj mwen. M pa konn fè anyen kòmsi m ta di al fè zen avèk moun sou Facebook, sou paj mwen. M pa fè bagay sa ditou, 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 ditou. Moun yo antre sou paj nòmal Facebook mwen, yo gen moun ki report li, epi gen moun ki pretend to be me, epi yo fè Facebook bloke paj sa. Mezanmi, tout moun deja konnen Marjorie Boutique Séduction. Marjorie Séduction se yon moun ki popilè anpil, se yon moun tout moun konn ap gade sou Facebook. Sa fè lontan, menm si paj sa bloke, m pa kwè sa ap fè moun pa gade m. Men m pa kwè paj sa, menm si paj sa bloke, m pa kwè sa fè, sa rann yon pwoblèm pou rann moun pa gade m sou Facebook la. Moun ki fè sa a, m pa konn poukisa l fè l, m pa konn ki rezon ki fè l fè l, si se jalouzi, si se egri, but m ta renmen konnen ki rezon ki fè moun sa yo eseye antre sou paj mwen pou yo arive bloke paj mwen. M ap vini mezanmi, m ap vini. Pou tout moun k ap poze m kesyon yo, k ap poze m kesyon ki vle pale sou sijè sa jodi a, sa m ap mande nou, èske paske m fè foto avèk Moïse, sa vle di Moïse se mari m li ye pou sa? Non. Fè foto avèk yon moun, sa pa vle di moun nan se nonm ou li ye pou sa. On moun envite w al manje nan restoran avè l, sa pa vle di moun nan se nonm ou li ye pou sa. On moun envite w sòti avè l, sa pa vle di moun nan se nonm ou li ye pou sa. Poukisa tout pale anpil sa yo? Poukisa tout bagay sa, tout pale anpil sa yo? Mezanmi pataje live la. Pataje live la, pataje live la pou lòt moun yo ka tande. Gen anpil moun k ap gade m la, ki pa konn gade m sou paj sa. M pa vin, m pa konn monte sou paj sa fasil, kòm m di nou deja. Mwen pa monte sou lòt paj mwen, se paske egri yo, malpalan yo, tripotay yo, bloke paj mwen, yo eseye login sou paj mwen, twòp moun eseye login sou paj mwen yè, epi Facebook deside bloke paj sa temporary pou jiskaske mwen bay, mwen voye tout sa yo mande yo pou yo ka reouvri paj mwen, paske anpil moun eseye antre sou paj mwen san pèmisyon m, san m pa ba yo kontak mwen, san m pa ba yo phone number mwen, san m pa ba yo password mwen. Ok. Non, m pa gen okenn repons m ap ba yo. Non, m pa gen okenn repons m ap ba yo, byeneme. M jisman fè moun yo konnen èske sa se yon pwoblèm li ye. Paske m wè yo pran bagay, yo pran bagay sa, yo fè l fè, m pa konn kòman m ta di sa. Pa gen yon kote, pa gen yon kote sou rezo sosyo a, yo pa mete foto sa. Pa gen yon kote sou jounal Ayiti, yo pa pale de sa. Sou radyo, sou tout bagay, se yon sèl bagay la k ap pale. Kisa m ta renmen konnen, poukisa tout pale anpil sa? Èske mwen se premye moun nan? Èske m se dezyèm moun nan? Èske m se twazyèm moun nan? Poukisa tout bagay sa yo ap fèt? Poukisa? Se sa m ta renmen konnen. Poukisa? Mezanmi, m ap mande tout moun k ap gade live la, pataje live la, share live la pou mwen, paske m vle mesaj sa pase. Pataje l, share l, paske m pa sou paj. Nòmalman, e sou paj mwen m konn fè live. Se sou paj mwen m konn fè live. Se sou paj mwen m konn fè live. M pa fè live sou paj mwen maten an. Paske yo temporary bloke paj mwen. Twòp pale anpil, twòp comment, twòp tag, twòp moun tag mwen. Moun ap eseye antre sou paj mwen pou yo itilize paj Facebook mwen. But m pa konnen rezon an, men moun k ap fè l yo, yo konnen rezon an. Pou tout moun k ap poze kesyon sa yo, mwen di nou deja, mwen pa ka, mwen pa gen repons pou m bay okenn moun. Mwen pa gen repons pou m bay okenn moun de sa k ap pale a, de sa k ap di a, de sa. M ap kite nou panse toujou, reflechi toujou. Mwen pa gen anyen pou m di, m pa gen repons m ap ban nou, m pa dwe okenn moun repons, m pa dwe pou pawòl, m pa dwe entèvyou avèk okenn moun. Gen anpil moun k ap rele m, anpil tele, televizyon Ayiti, chèn televizyon Ayiti, anpil radyo k ap rele m ki vle m fè entèvyou avèk yo, kote m ye a sou liy, yo bezwen m bay yo verite a, yo bezwen m bay kòman foto a fè deyò, kòman pawòl sa fè sòti, kòman m te fè rankontre avèk Moïse Jean Charles. M pa gen repons pou m bay okenn moun, mwen pa dwe okenn moun pawòl pou m al di men kisa k te fèt, men kisa k te pase. Mwen granmoun. Mwen granmoun, eskize m mezanmi, se yon moun ki t ap rele m sou telefòn nan, nou toujou konnen lè m ap fè live se toujou konsa. Mwen pa gen repons pou m bay okenn moun, whatever moun li ye a, pa poze m kesyon, pa mande m enfòmasyon, pa mande m kesyon de foto, pa mande m lòt foto, gen moun ki bezwen prèv, ki bezwen plis foto, ki pi nan, tankou moun yo di yon lòt fason, yon lòt jan toujou. Pa vin mande m kesyon sa yo, silvouplè. silvouplè, pa mande m jan de kesyon sa yo. M pa gen tan pou bagay sa yo. Mwen se yon fanm biznis. Mwen okipe. M wè n ap voye foto. Yo antre sou paj mwen, nan paj mwen. Yo antre dip, dip, dip nan paj mwen. Yo chache tout ansyen foto m, tout foto, tout foto m te gen deja, lontan. Mezanmi, ban m di nou yon bagay. Nòmalman, lè nou ap chèche foto m te gen avan, foto m te konn fè avèk bikini, avèk mayodben, avèk string, yo ranmase tout foto sa yo, yo voye bay Moïse Jean Charles pou yo fè l konnen èske fanm sa ka te ka fanm li, èske fanm sa te ka madanm li, èske fanm sa se fanm li li ye vre, èske fanm sa se fanm l ap ret avè l, èske tout bagay sa yo n ap poze kesyon. M pa kwè sa yo, bagay sa yo n ap pale a te ka gen yon bagay avwa avèk sa pèp la ap di a, sa nou pa konnen, nou pa menm konnen de sa n ap pale yo. M se yon fanm biznis, m se yon fanm ki fè mòdèl, Se mwen menm ki fashion, ki mòdèl pwòp magazen m, ki fè tout bagay pou magazen m, ki fè tout bagay pou biznis mwen. So, si m mete, pa egzanp, mwen gen bagay lingerie sa yo lan magazen an. Se mwen menm ki toujou mete yo pou m fè foto avè yo. E mwen menm ki toujou mòdèl yo pou m fè foto avè yo. Sa depan ki sezon an. Chak sezon gen, mwen toujou monte sou Facebook avèk yon kalite rad, yon bagay diferan pou magazen m. Whatever sa m òdè pou magazen m, sa k rive lan magazen an, mwen toujou mete l sou mwen. Se kò m ki biznis mwen. Se kò m ki piblisite pou biznis mwen. Poukisa n ap pale de sa tout lajounen, tout lannwit? Nou sou Facebook, n ap monte, nou al lan paj mwen, n ranmase tout foto m yo nèt pou nou fè hit avè yo. Pou nou fè hit avè yo, n ap pale de foto m fè kò touni, foto. Ok, pa egzanp, m fè yon foto ki te sòti, m wè moun yo pran l sou Facebook, sou paj mwen. Foto sa la tèlman lontan, m te gon krèm mwen t ap sòti, Papaya cream, krèm sa t ap sòti, sa fè apiprè 1 an oubyen 2 zan, m te fè yon foto nu pou m te mete sou krèm nan, but tete m pa t parèt, devan m pa t parèt, se jisman kò m ki te parèt. Epi yo ranmase tout foto sa yo, gen foto m te fè avèk drapo ayisyen, avèk bikini m konn vann nan magazen an, si moun bezwen bikini nan moman fèt drapo ayisyen, nan moman 18 me, m toujou vann bagay sa yo lan store a, m toujou fè photoshoot avè yo pou m mete yo sou paj mwen pou moun wè yo, pou yo achte. Epi yo ranmase tout bagay sa yo tou, y al mete sou Facebook, yo mete sou, se pa menm sèlman sou Facebook, yo mete yo sou YouTube, yo mete yo sou tout rezo sosyo yo nèt, sitou moun an Ayiti, sou tout jounal, sou tout bagay, yo mete yo. But, mezanmi, sispann fè bagay sa yo, paske mwen p ap kanpe biznis mwen pou nou, paske se biznis mwen ki fè m fè tout sa m ap fè, se akoz de biznis mwen, mwen moun mwen ye jodi a, ok? Se biznis mwen ki fè m moun mwen ye jodi a, se akoz de biznis mwen, se biznis mwen. Se kò m ki fè biznis mwen e m ap toujou di l, whatever jan m abiye pou m monte sou Facebook la, mwen pa pran lari kòmsa. Mwen pa konn sòti nan lari fason sa yo fasil. Sèlman si yon moun envite m. Nòmalman, majorite yon moun, kòm anpil moun k ap gade m sou Facebook la, nou pa konèt mwen, nou pa konnen m, nou pa konn anyen de mwen menm. Nou pa konn anyen ditou, ditou de mwen menm. Nou jisman wè yon dam ki konn monte sou Facebook, k ap fè piblisite pou biznis li, k ap fè fashion, k ap modèl tout rad mwen yo. Lè m gen bagay nouvo lan magazen an, m toujou ap voye yo sou Facebook la. But nou pa konn anyen de mwen menm. Nimewo 1, Marjorie se yon fanm ki pa konn al lan bal. Lè n ap di m pa konn danse, m pa konn gouye lè m ap danse. M pa konn danse vre. Poukwa? M pa konn al lan pwogram, m pa konn al lan klèb, m pa konn al lan, m pa konn al danse lan bal. Si yon moun envite m lan yon pwogram kòm yon atis envite or whatever, yo envite m as a guest, kòm yon guest, m jisman ale pou m al reprezante tèt mwen lan 2 zèdtan, inèdtan. Aprè sa, mwen kite pwogram lan. M pa ka konn danse paske m pa yon fanm pwogram. M pa yon fanm. Mezanmi, se moun k ap rele telefòn mwen. Nou tout konnen se toujou konsa, moun ap rele telefòn mwen san rete, tout lajounen, tout lannwit. E m gen anpil mwen pral bloke tou. Poukwa? Moun yo rele telefòn mwen san bezwen, k ap mande m enfòmasyon ki pou foto a ki te pibliye sou Facebook la, pou foto a ki te sòti a, epi k ap mande m enfòmasyon de Moïse Jean Charles. Sa pa biznis nou, sa pa gen anyen avwa avèk okenn moun. Ditou, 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 ditou. E moun, lè m ap, ok, m ap tounen sou sijè m t ap pale a, kòm telefòn mwen t ap sone. Mezanmi, telefòn mwen ap sone chak minit, se konsa, se moun sou Facebook k ap rele m, 24 sou 24, y ap rele telefòn mwen san rete, a nenpòt kèl lè, 1 è, 2 zè, 3 zè di maten, menm si m bloke moun yo, moun yo still ap rele telefòn mwen. E lè moun yo ap di konsa, egzanp, Marjorie Séduction pa konn gouye. Ma chérie, Sediksyon pa ka konn gouye. M pa yon fanm bal. Se pa paske w wè m ap mòdèl yon rad sou mwen, m ap mete yon rad ki kòtouni sou Facebook, sa vle di se konsa m konn sòti. M pa sòti konsa. M pa konn pran lari konsa. M jisman ap fè biznis mwen. Se biznis mwen m ap fè. Se de sa m viv. Se sa m fè. Se sa m fè tout vi m. Se biznis mwen m ap fè. Se kesyon de biznis mwen m ap regle. Si m monte sou Facebook avèk yon bikini sou mwen, sa vle di ou menm ou achte l ou sòti nan lari a, m pa ka di w pa fè l, si w pral laplaj ou ka mete l, but mwen menm, se sou rezo sosyo a, se sou li m ka pwomote l, se sou li moun ki konnen m, se sou li moun ki konnen m pral gade, se sou paj sa, paj Facebook mwen, se sou li tout moun ap gade marketing mwen, se sou li tout moun ap gade sa m ap fè, pwomosyon m ap fè pou biznis mwen, se sa k fè lè konsa m gen dwa mete jan de teni sa yo. But sa pa vle di nou pa ka jisman gade yon moun epi jije moun sa konsa. Nou pa ka jije yon moun konsa. Jisman nou wè moun nan, nou pa konn anyen de moun nan, n ap pale de kò m, plis moun ap pale de kò m, oh wi, bouda m fake, tete m fake, kò m fake. Yes! Poukisa? M renmen bèl bagay, m renmen bèl biznis, m renmen bèl machin, m renmen fè kò m bèl. Si m gon bagay ki pa ale lan kò m, m gen kòb sou mwen, m gen kòb lan men m vle fè l lan kò m, mwen fè l. But sa pa vle di pou nou jisman monte sou yon moun konsa epi n ap ba moun nan tout non pote, n ap di moun nan tout kalite bagay, nou pa menm konnen anyen de moun sa ditou, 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 ditou. Please, please, pa rele telefòn mwen kounye a, si ou ka kite yon mesaj pou mwen sou WhatsApp, ou ka kite yon mesaj epi m ap reponn mesaj ou aprè live la. Pa rele telefòn mwen kounye a, mwen fatige di moun yo lè m monte live, pa rele telefòn mwen lan moman m live la. Chak lè moun nan rele telefòn mwen, live la koupe epi li fè m bliye de kisa m t ap pale e sou ki sijè m t ap pale osi. Paske la, moun sa yo, nou fè m nève maten an, m fache, m pa fache pou moun, mezanmi ban m di nou, m pa fache pou moun k ap pale mal de bagay foto mwen menm avèk Moïse, m pa fache de bagay sa, sa pa ka fè m fache, sa pa fè m anyen ditou, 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 m just mwen fache pou moun nan ki al eseye, moun yo ki al eseye login nan paj mwen, paj magazen m, paj biznis mwen, ki eseye, ki fè Facebook bloke paj mwen, se pou sa m fache, but m pa fache pou lòt bagay sa yo, lòt bagay sa yo pa ka fè m anyen, ti pawòl n ap di sou Facebook, ti pawòl n ap fè, fè tout bagay, antre sou paj mwen, chèche foto m, chèche foto m konn fè ap bikini, foto ap kilòt, foto ap soutyen, e ba, ou konn sa k fè m pa tèlman fache nèt, I am look good. I look damn good. So, sa pa fè m mal. Paske foto m mete yo, m sexy, kò m gade byen. Se pa foto kòmsi m ta di w yo te wè tete m deyò epi nou te wè koko m deyò. Nou pa t wè anyen deyò lan kò m. So, tout sa n ap fè yo, sa pa fè m anyen. Li pa fè m anyen ditou, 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 ditou. Li pa fè m anyen ditou. Pataje live la, mezanmi. M pa fache, moun k ap di m fache. M fache, m te fache, ya, m fache. M pa fache pou sa moun ap pale, pou sa moun ap di. M jisman fache paske moun ki al eseye login, pretend to be me, eseye login nan paj mwen. Fache. M pa fache pou anyen ankò, se pou jisman sa m fache paske moun sa yo ap eseye pou yo fè biznis mwen pa mache, pou yo keep biznis mwen back, paske se paj Facebook mwen, m gen 78 000 followers, 5 000 zanmi, se sou paj sa mwen toujou fè pwomosyon, se sou paj sa mwen toujou fè piblisite pou biznis mwen, se sou paj sa m toujou ap mete rad sou mwen, m ap model, m ap mache, m ap fè tout bagay. Se pou sa m fache a, but m pa fache pou sa moun yo ap di. M pa fache pou sa moun yo ap di. Ditou, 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 sa yo pa ka fè m fache. M pa ka fache pou sa. M pa okipe yo non, but m jisman sa m ap fè moun yo konnen. M ap try, m ap eseye pou m te ka ouvri paj la back. Si Facebook te ka ouvri paj la back pou mwen. Epi pou nou ka kontinye wè m sou paj yo toujou. Moun ki zanmi m yo, moun ki follow m yo, nou ka still kontinye like paj sa, renmen paj sa. Epi pou nou ka jwenn plis, pou nou ka jwenn plis enfòmasyon de mwen menm, pou lè m ap pale, lè m ap poste foto, lè m ap poste videyo. E m konnen nou renmen news, m konnen nou renmen zen anpil, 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 anpil. Nou renmen zen anpil. So, si nou bezwen wè, nou bezwen tande plis zen, nou bezwen wè Marjorie Boutique Séduction devan nou, k ap model, k ap pwomote biznis ni, al like paj sa, epi Non, m pa okipe de moun yo. M pa okipe de moun k ap pale yo, mezanmi. M pa okipe de moun yo. M just mwen fache pou moun ki eseye ki fè yo bloke paj mwen an. Se pou sa m fache. Mwen pa fache pou anyen ankò. Pou moun k ap pale de foto m yo, but sa m pa mele de sa ditou, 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 ditou. Sa pa fè m mal ditou, ditou, paske foto m te sou Facebook. Foto m pa t janm an kachèt sou Facebook. Foto m te, privacy foto m te toujou ouvri pou tout moun ki bezwen wè, tout moun ki bezwen al gade. Paj mwen te toujou ouvri, m te toujou mete foto m sou Facebook chak jou. Epi m te toujou kite paj mwen ouvri pou nenpòt moun ki bezwen al wè, pou tout nenpòt moun ki bezwen al gade, pou al gade. Clifford! Alex Jean, Alex Jean, pataje live la pou mwen. Share live la, paske gen moun ki, gen moun, gen anpil moun yè swa ki eseye monte sou paj mwen, ki eseye log in, ki eseye try to be me, tankou moun Facebook di. Moun sa yo eseye anpil sou paj mwen, epi yo report paj mwen, yo fè Facebook fèmen paj mwen temporary. But m konnen, Marjorie se yon moun ki popilè anpil. Nou pa wè m sou paj sa, n ap still wè m sou lòt paj. E paj sa nou wè m nan, se paj magazen m li ye. M ap toujou monte sou li, nenpòt lè, nenpòt moman. Lè m bezwen fè live, lè m bezwen pwomote biznis mwen, epi lè m bezwen pale de yon bagay toujou, m ap toujou monte sou li. Ya, pataje pou mwen, paske Facebook nòmal mwen, paj la bloke, twòp report, twòp pale anpil, twòp tag, twòp comment. Mwen, pèp ayisyen an, se yon pèp m pa ka konprann, m pa konnen, m pa ka konprann yo, m pa ka pale, I don't know, m pa konnen, m pa konn kisa pou m di de nou menm ankò. But, I don't know. M pa konn kisa pou m ta di. M pa konn poukwa yo report paj la, yo eseye log in, gen moun ki eseye antre sou paj la, anpil moun, anpil moun, se paske sou menm telefòn nan m ap fè live la la, se pa sou menm telefòn nan m ap fè live la, mwen ta pral montre nou ki valè moun Facebook voye ban mwen, ki eseye log in sou menm paj mwen an, k ap eseye antre sou paj Facebook mwen, epi yo eseye bloke paj sa, yo ap tann enpe enfòmasyon nan men m pou yo reouvri paj sa. Li gen dwa pran yon jou, li gen dwa pran 2 jou, si nou pa wè m. Se sa k fè m monte sou paj magazen an maten an, pou m fè nou konnen. Si nou eseye tcheke sou paj mwen pou mwen, nou pa wè m, nou pa jwenn mwen, se paske paj la temporary block. Epi m ap tann li ouvri. Lè paj sa ouvri, m ap retounen ankò. Mezanmi, pan nou konnen tout sa m ap fè, fò m fè pwomosyon ladan. San pwomosyon, pa gen biznis. Fò m fè pwomosyon. Ti rad ki sou mwen an. M pa fache ankò. M te fache maten anpil. Bon, nou ban m fòs. M pa fache ankò. Depi nou wè figi m an souriyan la, mwen pa fache ankò. Mwen pa fache. Mwen bon. M jis m ap tann paj mwen ouvri. Mwen bon. Ti rad ki sou mwen an, pa bliye, al pran l sou sit la. Al pran l sou sit la, sou sit magazen an ki se www.majoriseduction.store. Al pran sa ou bezwen an. Ou ka toujou pase kòmann ou. Ou ka toujou kòmande. Whatever, nenpòt kote ou ye a, m ap voye l pou ou. Nenpòt ki kote ou ye a, m ap voye l pou ou, m ap fè shipping nan pou ou. Nenpòt bagay ou order sou paj la, silvouplè, m ap met nimewo telefòn mwen, ou ka voye yon WhatsApp ban mwen. Pa rele telefòn mwen. M ap voye yon WhatsApp ban, m ap voye yon WhatsApp pou mwen lè ou fin order, lè ou fin place order, voye yon WhatsApp ban mwen, kite yon voice, epi m toujou fè shipping moun yo fast. Epi kou m fin fè shipping nan, m ap voye tracking number a ba moun yo. Mezanmi, pa bliye, al like paj sa, al sipòte Marjorie Boutique Séduction. Marjorie Boutique Séduction ap toujou avè nou. Marjorie Boutique Séduction, se pou nou li ye, se pou nou, m toujou la avè nou. E m ap toujou pou nou, malgre moun ki renmen m, moun ki pa renmen m, Marjorie ap toujou sou beton an. Al like paj la, nou konnen fò m moutre nou rad ki sou mwen avan m ale, paske m p ap rete, se lan store a m ye, se lan magazen an m ye. Fò m moutre nou rad ki sou mwen an. Nou konnen se egri yo, se egri yo k ap megri, yo fache, yo fache anpil, kè yo grenn, kè yo grenn, anpil pale anpil. Anpil pawòl. Se egri yo, mezanmi, se egri yo. Egri yo, fò nou kite yo dèyè. Fò nou fokis sou lòt moun yo k ap avanse ansanm avè m. Mezanmi, yon moun ki voye yon ti bo ban mwen, fò m voye ti bo ba moun nan tou. Pase sou website la, pase sou sit la, Kòmande, whatever sa ou bezwen, nou konnen Marjorie Boutique, se moun ki pi serye sou rezo sosyo a, lan fè shipping, lan voye bagay moun yo ba yo, depi moun nan order, jodi, demen, mwen voye l ba yo, pa bliye, ti krèm mèvèy nou, nou konnen se ak krèm mèvèy mwen sèvi ki fè mwen koulè sa. Epi, pa bliye al pran ti krèm mèvèy nou sou sit la, ki se www.likidasyon.store, al pran ti krèm mèvèy ou, si w bezwen fè cheve w bèl, al lan Jinel Organic, pran ti pwodui pou cheve w, se pwodui sa yo ki fè cheve m toujou bèl, m toujou gen bèl cheve, epi m toujou gen bèl vizaj. Marjorie Séduction ap toujou kanpe la, m ap toujou la avèk nou, whatever moun ki renmen m, whatever moun ki pa renmen m, m ap toujou nan boul figi w. Ou renmen m, m ap toujou la sou Facebook la, m ap toujou la sou beton an. Ou pa renmen m, m ap toujou la. Se konsa nou ye. Se vanse m ap vanse pou pi devan, m p ap fè bak. Gen yon pawòl m konn wè moun yo make sou Facebook. Pase m ta fè bak, m ta prefere peye pouse m, but m genlè pral fè menm jan tou. Mwen p ap fè bak, se devan m ap avanse, nou sipoze wè sa tou. M vle rive konsa, m pa vle konsa ditou, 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 mwen vle èt kòmsa. Ok! Ok! M pral ale. M pral ale. Pase pran ti krèm mèvèy nou sou sit la, sou website la. Al pran ti krèm mèvèy nou. Ou bezwen fè cheve w bèl. Pran ti pwodui sa. Jinel Organic. Pa bliye, krèm mèvèy pou fè po w bèl. Ou bezwen abiye, ou bezwen fre, menm jan avèk Marjorie Boutique. Vin lan Marjorie Boutique Séduction. W ap jwenn tout sa w bezwen. Mwen gen size pou tout moun. Size small jiska 3XL. Si w bezwen pantalon, nenpòt kote w ye a, mwen fè shipping nan lemond antye. N ap try, n ap eseye pou m wè si m te ka mete yon magazen Ayiti. Kòm nou te di sa deja, nou te pale sou sijè sa. M ap travay di sou sa. Ti rad ki sou mwen an, nou konnen fò m montre nou l anvan m ale. Malgre m fache, but fò m, m p ap danse. Kòm m te pwomèt nou deja, m p ap danse, but m fache, lè w fache ou pa ka danse. Men m pral montre nou ti rad ki sou mwen an. M pral mete l sou sit la, m pral mete l sou website la. Malgre paj mwen pa ko ouvri, but nou still ka al sou website la, nou ka order, nou ka kòmande. Marjorie Séduction nou ap toujou la. Egri k ap megri. Sa yo pa vle wè a, se li y ap wè. Bèl fanm toujou bèl fanm. Byen kanpe toujou byen kanpe. Nou wè? Yo toujou di konsa pou konnen si madanm ou bèl, fò l penyen chou. Se lè l penyen chou. Mezanmi 977 moun k ap gade live la, pataje l, share l. Se lè madanm ou penyen chou pou konnen si l bèl fanm. Sa se Marjorie Séduction. Kòm nou toujou wè m de tout fason, nou wè m an mayo, nou wè m rad long, patalon. Kòm m toujou di nou, se kò m ki te fèt, vizaj mwen pa fèt. Pa gen moun ki ka pran souri sa a lan figi m, m ap toujou an souriyan, don't matter what. M ap toujou yon mòdèl. M ap toujou yon mòdèl pou Marjorie Boutique. Sa m ap fè a, m ap toujou kontinye fè l. M p ap kanpe paske n ap pale m mal. M p ap kanpe paske moun Facebook ap mal pale. Marjorie fanm Gonayiv. Yeah! M p ap kanpe. Paske moun Facebook ap ranmase foto m lage sou tout paj nèt. Mwen p ap kanpe paske moun Facebook ap ban m non avèk Moïse Jean Charles. Mwen p ap kanpe. Si nou gen yon enfòmasyon nou vle. Nou wè? M ap toujou menm moun nan, menm Marjorie boutik la, menm Marjorie sediksyon an. Pataje live la. Pataje live la. Share live la. Menm bagay la. Nou genlè pa wè m byen. Marjorie se yon fanm. Marjorie se yon fanm ki byen kanpe, k ap toujou byen kanpe. Ti pwoblèm sa yo, ti strès sa yo, p ap fè m chanje. Paske m pa gen anyen m pral chanje lan mwen. Moun k ap di m pou m chanje, pou m pa mete rad kò touni yo. Rad m mete yo, se pwomosyon m, se pou biznis mwen. Si m kanpe yo, èske nou ap ban m manje, n ap ban m bwè? Kisa n ap fè pou mwen? Nou p ap fè anyen pou mwen. But, nou p ap fè anyen pou mwen. So fò m toujou kontinye sa m ap fè, sa m ap fè a. Se sa m ap fè a ki ban m tout sa m gen bezwen. Si Marjorie ap kondi yon bèl vwati, se sa m ap fè a ki ban mwen l. Whatever sa m ap fè a. M ap pwomote biznis mwen. Se biznis mwen m ap pwomote. Poukisa n ap fè tout pale anpil sa yo? Poukisa tout. Stop it, guys. Lè nou fè sa yo, nou konnen se mwen menm n ap desann. Se pa mwen menm n ap desann. Thank you. Mèsi tout moun ki kanpe avè m yo. M konnen m gen anpil moun ki kanpe avè m. Nan, si gen 10 moun k ap pale m mal, gen 80, 90 ki kanpe avè m. But, ti pa 90 ki kanpe avè m nan, m remèsi nou anpil, anpil. Malgre tout pawòl k ap pale, malgre tout sa k ap di, nou toujou nan inbox mwen. Nou toujou ap di Marjorie, kouraj, Marjorie, pa okipe moun k ap pale, Marjorie, fè travay ou, Marjorie, kenbe biznis ou jan l ye a, Marjorie Boutique Séduction p ap tonbe e l p ap tonbe, li p ap janm tonbe. Ok? Moun ki pa kanpe avèk mwen yo tou, egri yo, moun ki egri yo, n ap toujou wè m lan boul figi nou k ap monte konsa. M p ap desann konsa non. Paske Marjorie Boutique renmen high level. Nou konnen? Anwo, anlè pou m monte, m p ap desann. Konsa pou li. Whatever sa nou di, whatever sa nou fè, eseye bloke paj mwen. Sa pa ka fè m anyen. M ap toujou monte, m ap toujou rive pi devan nan tout sa m ap fè. Thank you guys, thank you, thank you. Mèsi tout moun ki t ap byen pale yo. M ap mande nou al like paj sa. Thank you, thank you Miguel, thank you. Thank you. Moun k ap mal pale yo. M konnen medam k ap mal pale yo. Nou p ap jwenn anpil nèg k ap mal pale anba Facebook mwen non. Plis moun k ap mal pale anba Facebook mwen se fanm yo. Se jalou nou jalou. Nou ta renmen nan plas mwen. Nou ta renmen sanble menm jan avè m. Nou ta renmen gon bèl ti po konsa. Nou ta renmen gon bèl ti vizaj konsa. Marjorie pa fè anyen nan vizaj li non. Marjorie fè vant li. Li fè kò l. Of course. Pa yon moun pa renmen. Poukisa yo di konsa yo fè mommy makeover? Sa vle di lè w fin fè yon timoun, ou ka refè kò w, ou ka fè kò w sanble jan w vle l la. Si w gon bagay ki pa ale lan kò w, ou vle fè l, ou fè l. But, m pa t janm touche vizaj mwen. Vizaj mwen konsa. M te toujou bèl moun, m te toujou bèl tifi. Medam yo k ap mal pale anba Facebook mwen yo, m konnen nou ta renmen nan plas mwen. Nou ta renmen menm jan avè m. But, fò nou fè menm jan avè m. Epi si, gon bagay m ta pral di, m oblije p ap di l. Ok? Ok? Paske moun ki pa renmen m yo, medam k ap pale radòt anba live mwen yo, medam k ap pale radòt anba live mwen yo, Marjorie Boutique ap toujou la, l ap toujou kanpe jan l kanpe a, l ap toujou menm moun nan, l ap toujou avanse pi devan, l ap toujou fè pwogrè nan lavi l, paske m se yon moun ki vle rive lwen, ki pa vle fè bak. Se pou sa k fè m ap pouse chak jou m leve, m ap pouse, m ap pouse, m ap pouse pou m rive kote m vle rive a. So, si w anba live mwen, w ap pale mal, w ap fè move kòmantè, w ap di move bagay, but I don't care. Mwen pa care, mwen pa mele, mwen jis mwen mele avèk moun ki la avè m yo. Mezanmi, nou konnen fò m ale, se nan magazen an m ye. Kòm mwen te toujou di nou toutan, lè m nan magazen an, m pa ka lan fè bri, m pa ka lan fè pale anpil. Egri k ap megri, yes, lè se yo, egri k ap megri cheri. So ma egri k ap megri, yeah. M konnen se egri yo ye, y ap toujou egri. Thank you, thank you, thank you, thank you. Avan m ale, pase sou sit la, pase sou website la, Al pran yon ti krèm mèvèy nou, si nou bezwen po nou bèl menm jan avè m, nou wè. Menm jan avè m. Krèm mèvèy fè tout do dwèt ou blanch. Pa al pran ti krèm mèvèy ou. Pran ti rad ki sou mwen an. Se yon ti rad ki fèt sòti ki alamòd. Ban m fon ti vire pou medam egri m yo. Medam egri m yo ki pa vle wè Marjorie boutik la. Ban m fon ti vire pou nou. Nou tout ta renmen menm jan avè m, e pa vre? Nou menm pa ka mete nenpòt rad. Nou wè m? E sa nou pa vle wè a wi. N ap toujou wè l. Thank you, thank you. Thank you guys, thank you. Non, jodi a m pa vin danse. Mwen vire deja. Si nou bezwen wè rad ki sou mwen an, m vire deja. Nou wè l, jodi a m pa vin danse. Pase sou sit la, pran ti rad ki sou mwen an. Tankou m di yo deja, kò Majori, se kò rèv tout fanm. Se kò rèv tout nonm pou yo gon fanm konsa. Majori se yon fanm smart, entèlijan. Majori pa depan de nonm non. Majori se yon fanm k ap goumen pou kont li. Majori se yon fanm, ban m di nou yon bagay. Nou konn sa k fè anpil nèg dèyè Majori? Nou konn poukwa? Majori se yon bèl fanm, li gen yon bèl kò, li pa depan de nèg, li se yon fanm ki gen ki biznis, li se yon fanm ki gen tèt, tèt mwen la, tèt mwen an plas. Ok, si tèt mwen pa t an plas, jodi a moun mwen ye a m pa t ap m pa t ap moun sa. M se yon fanm entèlijan, malgre tout sa moun yo ap pale, tout krak y ap pale anba anba Facebook mwen. But moun yo panse m ye a, m pa moun sa ditou, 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 ditou. Mwen se yon fanm rèv tout nèg, mwen se yon fanm ki depan de tèt mwen, ki po, ki ba tèt mwen tout sa m gen bezwen, ki pa depan de okenn moun, ok, ki fè valè tèt mwen. So, tout nèg ta renmen yon fanm konsa. Tout nèg ta renmen gen yon fanm tankou m. So, si m di sa yon moun pa dakò, ou fache, sa se biznis ou. Tout moun ta renmen, tout fanm ta renmen gen yon kò tankou m, tout nèg ta renmen gen yon fanm konsa. Paske Majori se yon fanm ki p ap chita sou kont gason pou l di gason l bezwen si, l bezwen sa, l bezwen, no. Majori se yon fanm ki leve chak jou, ki al travay lan biznis li, ki make sure biznis mwen mache, biznis mwen egziste pou 6 a 7 an. On jèn moun tankou m ki gon biznis, m gen 33 zan, mwen gen 2 magazen, biznis mwen yo egziste sa fè 6 a 7 an lan peyi blan, pa lan peyi Ayiti, e biznis mwen fè pwogrè. Biznis mwen pwogrese, m pa janm gen pwoblèm avèk moun k ap travay pou mwen, m pa janm gen pwoblèm avèk moun k ap fè kontabilite m, m pa janm gen pwoblèm avèk kliyan, m pa janm gen pwoblèm avèk okenn moun. Mwen make sure biznis mwen straight. Sa vle di, sa nou panse a de mwen an, se pa sa. Ok? Ok? M pa gen tan pou nou. Ban m al wè kote m pral fè. Bye guys. Fò m ale. Se egri k ap megri. Sa nou pa vle wè a, n ap toujou wè l. Moun k ap poze m kesyon yo, pa vin poze m kesyon. Mwen pa dwe okenn moun repons. M pa gen okenn repons pou m bay okenn moun. Moun k ap mande m entèvyou, pa vin mande m entèvyou. M pa gen okenn bagay, pawòl pou m al di. M pa gen kote m pral di m te rankontre, kote foto te fèt, ki moun moun nan ye. M pa gen anyen pou m di avèk okenn moun. Silvouplè, kontinye like paj mwen. Kontinye swiv Marjorie Boutique. Mezanmi, moun ki bezwen adrès boutik la, se nimewo 8, nimewo. 12, ri Sen Jim, Marigo. Si w bezwen kòmande ou pa Sen Maten, ou ka kòmande sou sit la, sou website la ki se www.marjorieboutiqueseduction.store. Ou ka order whatever kote ou ye a, mwen fè shipping tout kote, e mwen se yon moun ki vrèman serye. Nenpòt bagay ou order ou kòmande, m ap voye bagay ou pou ou pli vit posib. E mwen pa janm mete yon bagay ki sou sit la, ki sou website la, ki pa lan magazen an. Tout sa m gen sou sit la, tout sa, se sa k fè m toujou fè videyo avèk rad m gen lan magazen an. M vle wè moun yo wè rad la yo sou mwen, kòman rad la rete sou mwen. M vle wè moun nan wè twal la, koulè a, tout bagay, make sure avan moun nan order. Se sa k fè m toujou fè videyo yo. Paj Marjorie a, se pa yon fake page li ye. Se yon page, lè w order yon bagay, ou kòmande yon bagay, li vin jwenn ou nan 7 jou, nan 8 jou, e jan ou te wè l sou mwen an, se konsa l ye. Se pa kòmsi ou order yon bagay sou entènèt, lè bagay la vin jwenn ou, sa ou te panse a e pa sa. Kòm rad ki sou mwen an la, mwen gen l sou website, m pral mete l sou website la, mwen gen l nan magazen an, jan nou wè l sou mwen an, se konsa l ye, nou wè? Sa vle di lè w order l, li pral vin jwenn ou menm jan. So, moun ki pa kontan avè m, moun ki pa kontan avè m yo, m pa mele avè nou, bann egri, moun k ap fè move kòmantè yo, m ap bloke yo tout paske moun sa yo m pa bezwen lan paj mwen. Kòm mwen di chak jou, depi yon moun ap fè move kòmant anba live ou, anba foto w, se paske moun sa pa avè w, moun sa pa zanmi w vre. Se jisman moun sa ap veye tout sa k ap pase de ou menm. Se sa k fè mwen ap bloke moun jan de moun sa yo sou paj mwen k ap vin monte, k ap fè move kòmantè. Depi yon moun vin monte fè move kòmantè sou paj mwen, m ap bloke nou tout paske nou pa zanmi m, nou p ap ede m pwogrese. Sa nou chita ap fè se mal pale m. Depi yon moun nan lavi w ki p ap ede w pwogrese, ou pa bezwen moun sa, se mete moun sa deyò nan lavi w pou w ka kontinye vi w yon lòt fason. Ok? Se sa k fè yo di kòmsa, depi w gen yon panye ki gen frit, ki gen youn ladan ou wè ki pral gate, se retire l mete deyò. Se menm bagay la mwen fè. Depi m gen yon moun ki sou paj mwen, k ap vin fè move kòmant, k ap mal pale m, mwen mete w deyò paske mwen pa vle w gate rès moun mwen genyen yo. So, depi yon moun ap vin fè move kòmantè anba live mwen la, m ap bloke w. Si w ta renmen wè m, Hi Liline, hi Liline, pataje live la pou mwen. Share live la, poukwa? Se paske gen moun ki report paj mwen, gen moun ki eseye login nan paj mwen. E sa se pa paj nòmal mwen m konn fè live la, sa se yon lòt paj, se paj magazen an. So, paj sa bloke, si w al sou li mentnan, ou p ap jwenn mwen, ou p ap twouve m, se sa k fè mwen fè live sa sou paj sa. So, se sa k fè m di moun yo, demi moun k ap vin pale radòt, m ap bloke w. Ok? Bye guys. Fò m ale. Mwen pral kite live la. Thank you. Thank you everybody for comment, for like. Thank you guys. Deke, just now. Are you ready? I comment. Mèsi tout moun. M konnen se jalou yo jalou, wi. Non, men sa m di a se vre. Si yon moun sou paj ou, k ap vin mal pale w, k ap fè move comment, fò w bloke l. Paske moun sa p ap vin sipòte w. Li p ap vin, li pa pral sou sit magazen an pou l òde yon bagay, pou l kòmande yon bagay. Li p ap vin nan Marjorie Boutique pou l vin achte yon bagay. Li sèlman vini sou paj ou pou l vin mal pale w, pou l vin gade kisa w ap regle, kisa w ap fè. But moun sa yo, ou pa bezwen yo, ou pa bezwen yo avè w. Mwen menm, mwen sèlman bezwen moun ki kanpe avè m, moun ki la avè m 100%. Depi w pa ka kanpe avè m, mwen pa bezwen w, mwen p ap achte figi w, mwen pa bezwen w. Ok? Pa bliye, al pran ti krèm mèvèy nou sou sit la. Al pran ti pwodui cheve nou. Al pran ti pwodui cheve nou. Non, mezanmi, moun ki mande pa gen kliyan, nan moman sa, nou konn tout biznis se konsa, depi se mwa septanm, apre lekòl fin ouvri, tout biznis vrèman, vrèman slow. Ok? Pafwa m bizi lajounen, le maten, pafwa m bizi les après-midi à partir de 3 heures. Men maten an, mwen pa gen anpil moun nan magazen an. Epi anplis, menm si te gen moun ki vin nan magazen an, Marjorie gen moun k ap travay. Marjorie toujou gen moun k ap travay avè l, toutan, nan de magazen yo. Mwen pa yon moun menm jan avèk tout moun. Mwen se yon moun, yon business woman. Mwen toujou bizi, mwen toujou okipe, mwen toujou gen kliyan. Si m pa lan magazen an, m lakay mwen. Mwen toujou ap chat, pale avèk moun ki online, ki bezwen order, ki bezwen pase kòmann. M toujou ap pale avèk moun sa yo, pou moun sa yo achte. Epi gen moun ki panse paj la se fo, ki vle achte epi ki pa konn kòman yo fè credit card la, kòman pou yo process order a, mwen toujou ap pale avèk moun sa yo. So, mwen pa nenpòt moun, ok? Thank you guys, thank you, thank you. Mwen pa mele de egri yo. Mwen sèlman mele pou moun, avèk moun ki kanpe avè m yo. E m konnen m gen anpil moun ki kanpe avè m. M gen anpil moun ki kanpe avè m 100%. Mezanmi, nenpòt kote moun nan ye, whatever peyi w ap viv la, nenpòt kote w ap viv la, ou ka order sou sit la, epi apre 2 jou, 1 jou, 2 jou, m ap fè shipping nan pou ou, epi m ap voye tracking number a ba ou, ou ka swiv package ou nenpòt kote li ye a. Majori pa, sit Majori a pa yon move sit, ou ka kòmande ladan, ou ka order. Majori voye bagay moun yo ba yo a lè. Nenpòt moman ou order, demen, depi m pa gen anyen m ap fè, si m pa ka fè l, mwen voye moun k ap travay la al fè l. Ok? Thank you, thank you. Thank you. Ok, mezanmi, m di nou yon gran mèsi. Tout moun ki t ap gade live la, pou pataje, zoupenzou. M salye tout moun ki t ap gade live la. M pa konn ki kote n ap gade live la, but m te konn mande nou avan pou m te ka site non nou nan chak peyi ki kote nou ye. Men jodi a m gen dwa, m gen lè p ap ka fè l. M salye nou tout. M di nou tout mèsi pou pataje, pou like, pou comment, pou bon comment, pou move comment. M still di nou mèsi. Mezanmi, gen de kesyon moun yo ap poze m, gen de kesyon moun yo ap poze m, se pa kesyon pou yo ta poze m, but anyway, m p ap ka ban nou tout repons de kesyon nou poze yo, but, non, m pa vann pou gason, cheri. M p ap ka ban nou tout repons. Amos, yes, m ap bloke yo, m bloke yo tout. Depi se moun k ap vin mal pale anba live mwen, m bloke yo. M bloke tout moun sa yo nèt. Paske moun sa yo m pa bezwen yo sou paj mwen. Se egri yo ye, m pa bezwen yo. Yo p ap òdè, yo p ap pase yon kòmand sou sit la, yo p ap sipòte w lan anyen. Nan yon sèl bagay y ap sipòte w, se fè fake page. Fè fo paj tout lajounen, tout lannwit. Gen k ap di w yo gen 20, 30, 10 fo paj, se sa sèlman sa yo pwòp. Se yon sèl bagay Majori Boutik pa janm gen pou l fè. M pa gen tan pou m fè bagay sa. Pou m ta wè mwen menm, m pral fè fo paj pou m antre anba live yon moun, pou m al di moun nan betiz, pou m al di yon pawòl ki pou fwase moun nan, yon pawòl m pa t sipoze di. M poko janm di fè yon bagay konsa. M pa gen tan pou sa tou. Sa pa enterese m. Se yon moun ki pozitif nan lavi m, m vle fè bagay. Ok, papa. M vle fè bagay ki bon. M pa wè mwen menm ki pral fè yon bagay konsa. Mwen pa lan bagay sa yo. Mwen pa lan fè fo paj pou m monte sou paj moun, pou m ap di moun betiz. Majori pa yon moun betiz. Majori se yon moun saj. Lita, koukou! Bonjou, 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 Lita. Pataje live la, paske m gen yon pwoblèm avèk sit mwen. E m gen yon pwoblèm avèk paj mwen. Moun yo egri yo. Yo eseye login sou paj mwen yè oswa, yo eseye fè tout bagay, epi gen moun ki bloke paj mwen pou sa. But anyway, m ap bloke tout, cheri, m bloke tout, paske mwen m pa konn nan zen moun, m pa konn nan pwoblèm avèk moun, se sa k fè mwen m ap toujou di nou sa, se sa k fè m ap rive kote m vle rive a, m se yon moun ki vle pwogrese, m pa yon moun ki vle fè bak. So, si se ti bagay sa yo ki pou ta fè m fè bak, m ap bloke yo. Whatever moun ki nan lavi w k ap eseye fè w fè bak, retire moun sa nan lavi w. Mwen di nou sa deja. Whatever moun ki vin nan vi w, se bak l ap fè w fè, ou pa bezwen moun sa. Ok, li te mèt te se mari w, li te mèt te mennaj ou, li te mèt te sè w, li te mèt frè w. Whatever moun ki vin nan vi w, se dèyè l ap fè w fè, ou pa bezwen moun sa avè w. Se sa k fè, mwen menm, m pa gen zanmi. M pa gen zanmi. M pa gen zanmi ditou, ditou. Nou wè m se yon moun ki plen moun sou Facebook dèyè m? M gen konbyen moun sou paj mwen? 78 000 moun k ap swiv mwen. Plis m gen 5 000 moun sou paj mwen. M gen 6 000 moun sou lòt paj magazen an. Mwen plen moun dèyè m, but mwen pa gen yon zanmi. Majori pa gen yon zanmi. M pa gen moun ki konn vin lakay mwen. M pa gen moun, si yon moun konn kote m rete, se paske moun nan wè kote machin mwen pakin, se sa k fè moun nan pase li wè kote m rete, but m pa envite moun lakay mwen, m pa sòti, m pa al nan bal, m pa al danse, dayè m pa t ap ka gen zanmi paske yon zanmi ap.